Monchè, men mwen avèk Alain, avèk fanm Vadjè a, men misye avèk fanm nan, patnè pral nan restoran, men, n ap pale a misye, misye on sèl souflèt vòlè. Oh! Sa kounya nou nan batay. Kounya nou nan batay, men m ap tann ou. Men m ap tann ou. M ap tann ou, m ap kontre ansanm avèk ou. M ap soufè. M ap soufè. M ap soufè. Menm tande yon nouvèl ke misye gen l ap manyen fanm mwen. Sa m poko fin asire m non. Kote m konn nèg la madanm pa di non. Nèg k ap ba w kòb la, e kòb tout kòb w ap pran yo, misye w ap okipe avè yo. Misye se anba la menm kay fanm anba misye te oblije jodi a. Ok, ok, ok. E la pou misye vin pase menm. Fè nou fè fyèl li jodi a bòs. An pasan, m te rankontre ak Reji talè a menm. Misye fè m wont papa. Reji? Oh. Ok. Misye fè m wont. N ap bat mwen si n ka pran misye anvan aprè sa n ap file nan mouda Reji. Mwen depi n tape misye Reji ap fache. Non, n ap fè dlo kò yo benyen kò yo m di w. Ok, ok. Aba Reggie. Sa la, sa ap fèt la menm? Boze, boze. Kote w ap rive la? Kote yon zanmi m ki rele m la fè inè la m ap rive. E vre, oh men m pa ka al kote w prale a tou? A m te byen desann nan mwayen la. E la byen m ap mache nan zòn nan la wi. Ou pa rele m men, ou te ka rele m men. Ah, mesye, ou konnen, m te mache pa anba. Enben, ann ale non men. M te bezwen konprann la. Pou misye pa fè kenbe m nan pa nan. Ay, ay. Misye genlè gen pwen. Ah, monchè, misye genlè gen pwen sou li. Wi, depi wè nou pa pè misye la men, misye gen pwen sou li menm. Non, misye gen, misye nèg Latibonit lan vre mesye. Shit, man. N ap pran misye kanmenm wi. Pou nou pa pran l? Ya, n ap twouve pou misye. N ap fann misye menm. Misye gen pwen menm, misye gen chans. Jodi a se chans pa l. Kote nèg sa t ap soti la menm? Oh! Yo, misye genlè mache, misye genlè gen mouchwa vre. Depi nou pa pran misye la. Kote misye t soti la, l vin pran misye nan machin sa la, l pati avè l la menm? Sa vre m di w misye genlè gon pwen k ap mache avè l menm. Ok men, pa gen pwoblèm, n ap gade wè si n ka fè misye. Ann ale menm. Ann ale. Men manzè ap vini. M pa konn kote l soti la menm. So, kanpe la m tann li pou m konn pou l di m kote l te ye. Oh, kot mari m pral la? Oh, sa k pase? Ki mirak? Oh, baby. W ap di m sa k pase paske m pa janm konn vin sot travay pou m vini pou m pa wè w lakay la. M vini lakay la m benyen, m met rad sou mwen, m chita m fè daltan m pa wè w. M rele w nan telefòn ou pa pikòp. Sa k pase? Ah, come on baby, poukisa tout bagay sa yo? Ou pa di m ou t ap sòti pa come on baby, poukisa? Ou pa di m ou t ap sòti. Oh, ok, bon, mwen sorry de sa. Sorry, m bezwen fon ti chita paske gen kèk bagay m ap swiv ki pa nòmal. Ou mèt fon ti chita. Fon ti chita. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, m gen kèk kesyon pou ou. Ok. Pou ou reponn mwen. Ok. Sa k pase? So, èske ou konn kiyès ki mari Alisha? Alisha? Kiyès ki mari l? Depi lè m te byen al Alisha, epi Alisha pa t janm montre m mari l non. E vre? Non. Ou kwè sa w di m nan tout bon? Yeah! Sa k pase? Poukisa kesyon sa? Lòt jou m wè Alisha nan lari a. So, m byen prese, m ap mache. Li rele m, li di, o, Son, gon bagay pou m eksplike w wi, m byen pantan. Paske m konn se zanmi w li ye. M panse se yon bagay li pral di m kèlkonk li gon bagay pou l ba w oubyen yon bagay l ap mande m prete. Li di m li wè mesaj ou w ap voye bay mari l sou telefòn. Mesaj mwen m ap voye bay mari l? Li di m konsa tou, èske m konnen lè m al travay si w pa soti oubyen kèlkonk w al fè yon lòt bagay, mwen m jès di l lè m rele w m toujou jwenn ou lakay la. Baby, ou kwè lan sa l ap pale? Ou konnen mwen menm a manzè nou pa t alèz. Kòman w fè jodi a la m rele w nan telefòn ou pa pikòp, ou pa di m ou t ap soti m vin jwenn ou an? Hey, m pa t wè lè w te rele a, m pa t wè miss call la. Men w pa di m ou t ap soti tou. Ou konn a kilè m ap vin sot travay? Ok mon amour, sa p ap rive ankò. Bon, m te santi m boring anndan kay la, m pa t ka rete, m te just soti m al pran ti van deyò a. Men si w wè Alisha tout sa, ou konnen deja depi lontan nou ansanm, gen jalouzi. M konn manzè se bon zanmi w li ye. M pa kwè ke w ka al fè yon bagay konsa tou. Alisha pa zanmi m dèk dat lontan sa. E vre? Sa k fè nou pa zanmi ankò? Sa k fè nou pa zanmi? Ebyen gen yon bann de seri de konsèy Alisha te konn ap ban mwen pou m al jwenn nèg but m pa t janm vle avè l. Depi lè sa m te pa t zanmi l. Depi lè sa tou li gen yon hèn nan kè l, toujou ap fè stil. Lè m wè manzè, bon gen de pafwa e okipe m pa okipe l. Si m betize m ap foumen nan kòlèt li, de chet li ap pale. Ok, so kote w sot la kounya? Ok, mwen di w sa deja, m te santi m fatige anndan kay la, m te just soti, m t al pran ti van, that's it. Ah men ok, pa gen pwoblèm non, ann ale. Ok baby, w ap koute pawòl moun k ap ba w pawòl kounya pou relasyon nou kraze? M pa ta vle sa rive ankò tande baby, ok? Don't do that to me. Cheri, mwen tout sa, je t'aime ap tout sa. Mwen ijans la pou Ayiti la. M pral fè 2 jou la, rapid, rapid, an Ayiti. Ok, ok. Sa w pral regle menm, sa w pral fè? M pa ka rete fò m ale. Ok, ok. M ap rete, m ap fè 2 jou sèlman. Oh. Biye a koute, ou wè tèlman m bezwen ale, biye a koute m nenpòt 750 dola anndan m achte. Oh, tout lajan sa a? Ou oblije, bon m pa ka rete fò m ale. Poukisa w pa t rete tann lòt semèn ou ta pran l nan pi ba pri? Non, m p ap ka rete. Sa w pral regle ki enpòtan konsa? Sa domine tèt mwen anpil, li ban m pwoblèm anpil. Sa l ye la? Fò m al konn kòman sa k ap pase konsa. Pase yo vle manje w nan men m, fò m ale, fò m desann Ayiti. Se Ayiti pou m rezoud pwoblèm sa. Adje, m pa gen anyen. Ou pral chache konn sa m gen? Yeah. Oh, wow. Ou konnen mwen. Ben wi, m konn sa. Fò m met pye m nan deyò. Pou m konn sa k ap pase konsa. Men w ta di m sa. Mwen wè jodi a m di w sa e depi e panse m ap panse ak sa, m di m pa ka rete ankò, m ap achte biye a san w pa konnen, epi jodi a m tou di w sa la, m prale kanmenm. M p ap rete. Ebyen, fè pridan. Se byen kanmenm. Yeah. Ok. Ok. Ma. Sa k ap fèt la? Kòman w ye menm? Sa pa janm wè w. Ah, m konnen, nou la. Koze. Men kòman w fè la m toujou kwaze w. Bò isi a w rete? Se bò isi a la m rete. Mwen m pran se yon chans wi. Men ou menm ou wè zòn isi a souvan tou. Ya ou konnen. M t ap pale w de bòs la. Ou sonje bòs la? Oh yeah, oh yeah. E bò isi a l rete. Sa fè w toujou wè m la. Konn sa, konn sa. Chak fwa m pase la, e kote m soti. Kote w prale? M sot chèche yon bagay nan men l la. Kòman w ye menm? Sa w regle menm? Men sa k ap fèt menm, di m non, kòman w ye ak ti mennaj la? Ou ka konn bòs la wi, paske bò isi a ou toujou rete, pa vre? Yeah, zòn isi a m Pou m montre w li. Ou ka konnen. Oh, m pa ka gen, m pa montre w li. E baz mwen ye. M konnen w pa pran. Sa e li menm? Oh, apa w sezi? Bon, m konn wè misye ozanviwon an, wi, but m pa moun konn pale avè l, men m konn wè misye ozanviwon. Oh, pa di m ou konn moun nan non? Non, m pa konnen. M pa konnen. M just konn wè l, men pou nou pa gon alyans de pale, but m konn wè l. Ah, m konprann. Apre sa, kòman w ap jere w menm? Ah, ou konnen. W ap jere. Ah, m ap jere yo. De kabès. M pa ka kite. Ou nan de match. Oblije, men lapli wi. Fò m ale wi, paske m pa ka ret mouye la non. M kontan wè w yon lòt fwa. N ap ale. N ap rele w wi. Ok. Mè wi. Kèt mesye, finalman, e zòn nan pou m kite. M ap kite zòn nan monchè paske m pa ka nan yon zòn, tout fanm m ap kwaze se ansyen fanm. M pa ka jwenn yon ti nouvo fanm menm. Yon bann repetisyon, repetisyon, chak fanm m jwenn se repetisyon m ap fè monchè. Fò m al nan yon lòt zòn ki gen nouvo ti grenn bagay pou m ka byen vire monchè. Kòm jan m pa konprann zòn nan, yon bann nèg ap kriye pou yon de twa ti grenn fanm pa menm gen anpil. Ah, pa zòn pou moun rete monchè. Mesye, kounya si Alain pa t yon vakabon grenn sal, move gason, kounya men Reji byen pral Ayiti la, kounya m ta byen ap byen pase a misye. Kounya gade sa l fè m. Gade sa l fè m. E kounya m ansent, pa gen lòt nèg k ap wè lanmou. M oblije rete tann Reji. E m tande e pou mwen l pral Ayiti. Pa konn sa y ap di. Ayy! Bondye. Rele madan, rele madan Son nan, se pou fanm sa tou. Sa gra menn. Sa gra wi menn. Sa se Madan Son nan e youn nan fanm m pa rayi menm non menn. Alo? Alo? Yes baby. Sa k ap fèt cheri? Ah, m sonje w wi cheri, m sonje w wi. Depi ki jou sa m pa wè w, ou pa rele m, ou pa ban m bri? Oh, depi nan jou a m pa tande w ankò, sa k pase? Ban m di w non. Kòm m pa konnen ki jan de moun ou ye, tèlman w renmen ap ranmase vye fanm nan lari a. Ou konn vye fanm yo rele Alisha? Ou konnen li al kot mari m nan kareman li al pote l plent pou mwen? Manti! Manzè pot mari w plent? Di w wi m ap anmède mari l. Anben manzè bezwen yo touye m, touye m bò isi a vre, li site non m? Oh mari w la pa konn se mwen? Bon e si mari w la te konnen la kounye a mwen lavi m an danje? Non li pa konnen. E twòp dan m griyen a manzè wi menn. Anben m ap wè w, m ap wè w, m ap ka wè w aswè a. Men ou konnen mari m nan la ap la aswè a, li pa pral travay, m pa ka vini. Mari w la ap la? Anben pa gen pwoblèm. Ebyen ok, n ap kase randevou a yon lòt lè. Yo! Kòman bagay yo ye menn? Kout plon gen la brother. Monchè, fò nou chache yon jan pase bagay sa ap menm dòmi m ap dòmi reve bagay sa menn. Genlè menm jan ansanm avèm paske se gade mwen gade kòman m ka fini avèk misye paske si pa sa li pap janm kote m ye non menn. Non fò nou kraze misye. Ya. Fò nou kraze. Paske Valérie li menm lè misye pa tèlman sou sa lè misye al travay misye ap met ouvètay. Misye pa vle vini jis pou nou fè reyinyon kòman n ka fwape Alen menn. Bon monchè, lè sa yo mwen m bliye yo m mete yo akote. Dosye a se nan men mwen menm avè w. Konn sa monchè, konn sa mwen menm avè w la, e pa konn sa menn, konn sa. Ou konprann? Men pi bèl jou nou ka pran misye se le dimanch. M konnen sa, m konnen misye se yon pleyè li, yon flannè misye ye menn. Sa bay la pou ouvè kò l li pral kay fanm nan, lè sa n ap kwaze avè l. Wi, n ap kwaze ak misye, n ap pran misye kanmenm. N ap pran misye, fò nou pran l. Pa gen cho, pa gen cho non. Fò nou pran misye. Pa gen cho. Men n ap panse pou nou kòman n ka fè bagay yo. Non, fò nou fè l, fò nou fè l. Fò nou kenbe kontak nou. Fò w rele m lè m rele w. Pafwa lè m rele w ou pa pran men. Konprann? Bagay yo pa ka fèt konsa. Fò n okipe. Men pa gen cho non. Pa gen danje. Gade pou wè kisa n ka fè pou nou. Ban m bri wi papa, ban m bri. Pa gen danje. Yes, yes, yes. M pral pou li, m pral fè l konnen kiyès ki Keisha jodi a. Bon, ou wè menm antre m pa antre lakay mwen. Ey, ou menm fanm, m bezwen w wi. Bon, w ap pouse m. Kòman ou menm fanm ou bezwen m nan? Fanm pa pa w oubyen m gon nèg pou mwen ansanm avè w? Gade jan fi a pouse m gade yon kaka. Ey, ban m di w byen. Bon, di m byen kisa? Ey, ban m di w koze. E pa te di w pral pale mari m pou mwen. M pale mari w pou ou menm wi, li poko kite w toujou? Li poko kite w? M pale m pale l pou ou menm e alò? Pou nèg ki pa pou ou a, ou pale l mwen? Pou nèg ki pa pou mwen. Enben se sa, ou konn sa m ap di w? Bat chen an tann mèt li tande. Ah m pa pè sa. Kòm M pa pè sa. M pa pè sa. E tande yon pawòl. E mwen menm m pa kyè pou sa yo te di sa. Ou wè mari m? Sa m di se sa. Ok? Ou te mèt di tout sa ki egziste. Mwen renmen mari m, mari m renmen m e l pa kwè. Epi w ap plimen avè lòt nèg sou li. Epi w pa kite bouda ale an repo pou mwen. Ou renmen mari w ou pa kite mouda ale an repo pou mwen. W ap pèdi l kounya. M ap pèdi ale. W ap pèdi l kounya. Bon. Lè m pèdi l la e ou k ap genyen l pou mwen. M fèk pa genyen l. E m fèk pa genyen l. Men kòman w fè je w chèch konsa? E m pran twòp. Kòman w fè je w chèch konsa? E kwè w gen mari? E ou wè tout kaka. E kwè w gen mari? M ap met tout deyò. W ap mete deyò? Ki kaka chèch ou pral mete deyò? Kisa w konnen pou w di? Talè nou te zanmi ou te konn pale yo. Kisa lè talè nou te zanmi? An m te janm zanmi ansanm avè w? An m te pale avè w ankò. Anben, m di w konsa kounya nou nan batay. Kounya nou nan batay, men m ap tann ou. Anben m ap tann ou. M ap kontre avè w. M ap tann ou, m ap kontre ansanm avè w tou. M ap tou fè. M ap tou fè. M ap tou fè. W ap foure dwèt. Ou pa ko konn kisa w ap di. Pèlen. Ou fout gen mari ou pa vle kite bounda ale an repo. Se gade yon nèg m ap chache men. Ou ra anpil wi men. Ah, poze m nan bren an men. Sa k gen? Monchè men, nèg la n poze men. An bagay wi. Nèg la nan fòm papa. Ah, mwen pa wè w men, sa k gen? Ah, ou moun pa ka jwenn men. Genlè lè w al travay papa men, ou wè pa mande tounen men. Monchè, ou konnen men, fò bil yo peye patnè men. Ah, wè. Fò n travay. Fò ta met ouvètay sèlman men. Ou konnen, bil yo pa ka peye tèt yo bòdè. Pase, ou konprann? Fò n peye bil yo. Ya men, si w te la men, gen se de kou nou rate, l pa t ap rate yo men. Ou konnen John, John yon ti jan bagay, men ou menm, m konnen w gen sou ou men. M t ap gentan pran nèg la, men. M te bay misye yon semèn pou misye pa egziste. Sa gen plis ke mwa m poko ka jwenn misye, men. M pran yon ti vakans la, pou m ka jere bagay yo, paske m tande, m tande, m tande nouvèl la, men. Nouvèl la? M pran nouvèl la, men. M byen kontan ke w pran nouvèl la. M pran yon ti vakans la, men, men m pa pran anpil vakans. 2 semèn, nan 2 semèn fò misye pase. M byen kontan, men, paske misye gen se de kou n ap rate, men. Nou wè, gon lè nou wè misye k ap vini konsa, men. Epi nou pa ka jwenn misye non, papa. Men m menm tande yon nouvèl ke misye gen l ap manyen fanm mwen. Sa m poko fin m poko fin asire m non. Konprann? M tande nouvèl la. Konprann? Madanm ou? Oh, sa m tande papa. Antouka papa, e sa k fè misye ap mouri pi vit wi. Oh! Enben misye rive lwen vre. Ban m montre w foto a monchè. Pase bagay yo papa. Ban m montre m li m gade m wè si m rekonèt manzè menn. Bagay yo papa. Men foto a menn. Ah bon! E fanm sa k madanm ou? Yeah. Li avè misye vre. Li misye vre? Yeah, li te mete ap mande m pou misye. M te voye l al yon kote al jwenn misye. Ah bon ok. Apre lè m vin wè manzè, m panse manzè, misye pa t bon sou manzè, m panse pa t jwenn misye. Lè m vin pare kounye a pou m mande manzè nimewo l, manzè di m pa ka ban m nimewo a paske l tèlman damou misye, li pa, li p ap kapab. Enben ok. Yo, misye ap frape madanm ou vre wi. Bon, misye manyen kote l pa t sipoze manyen monchè. Bon, kounye a la bon, kounye a la bon, m nan sann, m nan sann nèt. Misye manyen, misye manyen kote l pa t sipoze manyen. Non, m nan sann, m nan sann nèt. Men pa enèje non papa. So, wè, yo. Bon wè, m pral mete m pli djanm, men. Pase m jwenn ou, m kontan patnè. Non, monchè, m jwenn ou m kontan men. Paske m te konte sou John men, John, John bay men. Semèn nan p ap fini bòdè. Ebyen pa enèje non papa. Kòm ou di w an vakans mwen m la men. Yeah, semèn nan p ap fini. Ebyen pa en cho, pa en cho. Oh! Yo! Sa w fè konsa papa? M ba w men. Ah men konsa w lage m men. Yo, sa w mache konsa men? Ah monchè nèg pa pran anyen non papa. Sa k gen men? Pa pran anyen? M pa men. Sa w regle men? Yo, ou konnen m pa ret isi men, se nan vakans mwen ye men. Fon vin isi a men, ou konnen. Monchè, kote w ale a bon pou ou wi men. Se Bondye k voye m la wi men. Se Bondye k voye m pou mwen kote w la wi men. Monchè, fò ta di w te konnen men. Se w non jodi a papa. Mèsi. Yo! Sa k gen la brother? Sa w ap mache la papa? Pase men. Sa m pa janm wè w. M la m poze w konnen. Ah, m pa wè w menm non. Depi. M la m relax. Pa yon ki m ap chache w non papa. Pou bagay la. Wè ki bagay? Bagay la monchè, bagay nou te pale a. Monchè kisa? Bagay fanm nan? Yeah! Non, ou pa dwe okipe w monchè. M gentan, m gentan, m gentan kòrèk. M gentan gen bagay yo nan bon ti mamit. Ou pa t ap ban m manti. M pa t ap ba w manti non? M gentan bagay, m gentan. M te di w m pa ka ba w manti, pa vre? Bon. Ou pa t vle kwè m. Non, e konnen konsa. M te ka, ou konprann, ou pa t ka annik di m yon pawòl pou m annik kwè rapid konsa men. Non, m konprann, m konprann. Kounye a w bay yo tout enfòmasyon. Tout enfòmasyon, tout bagay mwen nan men m nèt. Ou pa dwe okipe w. M byen kontan. Ale ban m kou, pran kou tou. M te di w ap pran kou. Bon, monchè, wè si se pou kou e mwen k pran kou. Ou pa pran kou, ou pa pran kou anyen. Wè, debit kat mwen, kredi kat mwen, san konte ti likid k ap bay. Kisa? Monchè. Wè, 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 men pa la. Bon, ou pa wè, ou pa wè jan m dezole? M santi sa, e sa m ta santi. Ou konprann? M fèk sot kwaze avèk nèg a la menm. E talè a la nèg a, nèg a konfime m tout bagay oke. Sa m bezwen la. Mwen vle pale w. Kounye a la m nan batay. Ou pa dwe okipe w, tout bagay, tout bagay pral, ou gen pou tande nouvèl la la trè pwochènman. Fò m tande a tou, menm ke se sot ane m pran, m t ap kontan. Bon, mwen m pa konnen, mwen menm trè pwochènman, ou gen pou tande nouvèl la la nan, la nan bren an la. Ah, men pa gen danje, ou m t ap chache, m jwenn ou ya, bon nouvèl la, ou di m te jwenn li. N ap kwaze patnè. Enben, lage non papa. Enben ok. Enben wè. Monchè men yon pakèt bèl ti grenn nan zòn nan menm. Mwen gen je pou yo menm, men yon sèl, toujou yon sèl m abòde l menm. Manzè voye m anlè l li atrap mwen wi menm. E vre? Li di m li gen mari l, oh si mari l wè m l ap tire m menm. M di, m di waw. Gen bon fanm toujou papa, gen bon fanm toujou. Sa w ap fè nan kay la? Brother menm. Lè m di sa fòm di konsa, si mari l, si mari l wè m brother, mari l ap tou tiye m. Men fanm nan wi. Ki fanm? Fanm sa? Wi. Madanm mwen papa. Madanm ou? Yeah men e madanm mwen men. Baby. Cheri, ou vini babe? Oh, e pa sote cheri. Sa ou gen ou rekonèt misye? Misye zanmi w? Yeah, misye zanmi m, sa pase? Oh, avè mouche sa wè m ap rele oh l renmen m, li renmen m. Wè lan lè m pa antre ap di m, li gen mari. Yo, e pa madanm mwen papa men. Yo, mèt kenbe madanm ou fò bro. Jan dam sa, jan dam sa voye m anlè men, kenbe So, ou pa t konnen men, m ap tou prezante w madanm mwen men. So, cheri se Koulanj. Oh. Se zanmi m men. Ok, mwen se Keisha. I'm sorry about avè paske m pa t konnen w. Se mwen menm ki pou di sorry paske se mwen ki adrese madanm li pa t konnen. Yeah, paske m marye ak mari m lontan, kounye a nou nan 5 an maryaj. Blòdè pa, mèt kenbe madanm li fò blòdè. Monchè men. Pran la de men blòdè, mèt pran la de men. M ap kenbe l fò. Depi se ou di m la se patnè m ou ye men. Bon fanm ou gen men nan men. Enben, sa n ap fè men, ann mache nou la se machin nou pake devan men. Cheri, sa w t ap regle tout semèn nan m pa t ka wè w konsa, an? Ou menm? Mwen m panse vag ou bay mwen menm. Ba w vag cheri? Oh. Oh. M rele w, m ap chèche w, m bay kote w fè. Ban m di w, si m ba w vag kounya, on lòt nèg ap tou pran w depi anlè. Ou p ap menm gentan rive atè. Ebyen. Bon, lè y ap rele w poukisa ou pa pran apèl mwen? Pa fòt mwen cheri. Bèl fanm sa pa ret atè cheri. Mwen m panse bay bòs la tout lè a, paske mwen menm m wè ou te bay vag. Malgre m wè w kenbe kat bòs la, ou pa janm ban mwen. Ah cheri, ou konnen kat la e avè l e li m itilize pou m achte sa m bezwen, ou konprann sa m di w? M ta pote l ba li, li ta ban m yon lòt. Kounye a ou panse mete m nan pwoblèm ak bòs la. Si w fè bòs la kite m. Depi l ap ba w youn ki gen plis bagay sou li. Men si w fè bòs la kite m, sa k ap teke nou? Si bòs la kite w. Sa k ap okipe nou? Si bòs la kite w cheri, sa m pral fè? M mele. E bòs la k ap teke m. M ta di sa tou. Ou nan fini tout kòb la la. Non gen kòb sou li toujou. M achte sa m bezwen, m pa gaspiye non cheri. M ta swete sa. M achte sa m bezwen, ou konprann? Kote nou pral la kounye a? Nou pral fè yon ti manje. Nou pral manje? Sou tèt bòs la? Oh. Cheri, depi e mwen t rale kat la m peye cheri, e mwen t peye, e pa bòs non, ou konprann? Pa gen pwoblèm. Men apre jodi a fò w pa fè sa ankò wi. Non m pap fè sa cheri. E ap rele w pou pran apèl mwen. Ya. Dakò. Bon, m pral kase met nan men misye. Kase met nan men misye. Zam nan m te taye kaka misye pou mwen. Yo men, gade sak pase, gade wè jodi a ou gen chans, si se jou m pa gen zam nan se jou sa m kwaze avè w. Oh, sak genyen bòs mwen? Gade men, sak genyen, ou pa konnen, ou pa konnen ou gen pwoblèm ansanm avè m. Kòman vòlè a? Kòman vòlè a? Kòman si w te gen zam, sa w t ap fè? M t ap gaye kaka w menm. Ou konn misye cheri? M pa konn nèg la non cheri. Ou pa rekonèt mwen? Epi ou menm menm se lajan. E mwen m konn wè vagabon. E pa nan patnè m ou menm. Kote m konn nèg la madan patnè w? Kote w konn nèg? Nèg k ap ba w kòb la, e kòb, tout kòb w ap pran yo, misye w ap okipe avè yo. Sa misye vin pale avè m la? Ah, son frekan misye ye menm. Frekan, m konn bagay yo depann sous min. M gentan pale avè patnè m nan, ou menm chè sou Ki patnè sa bòs? Ki patnè sa? Misye rele Vadje. Vadje? Ya. Cheri, ou konn moun ki rele Vadje a? Se ou pa konn Vadje? Bon, men pa okipe moun nan tande. Sa pa rantre nan sa ki ye gade. Madanm patnè m, wè si nigga sa ou nan jodi a m t ap kase de yo menm. Ou gen chans se lè. Paske m konn mesye a. Ou gen chans se lè zam mwen pa nan men patnè. Pa okipe mesye a, pa okipe mesye a. Mwen m pral pale. Wè ou menm m pral pale Pa okipe mesye a tande. Wè, wè, an afè avè m tande. Ou konnen yo se pa moun fou sa yo. Oh oh. Kwè m konn mesye a. Ou pa kite m kase djòl misye. Pa okipe mesye a baby, pa okipe l. Mesye a pa menm konn sa l ap pale a menm. Se gate sanm wi cheri. Ah. Wi men mesye a. Li gentan fè nou pa anvi ale ankò wi. Sa derespektan men sa e pa bay vakabon nèt se banm kalòt menn se banm kalòt e verite m pale avèk madanm nèg la menn se pral nan restoran pral manje. Cheri ann al lakay nou. E mesye sa moun fou sa yo kwaze yo tout kote. Nou pral yon lòt kote. Sak plis fèm mal la menn se kòb misye ankò pral depanse menn. Men manzè merite pran baton menn. Map pral kwaze avèk misye poum ba misye bon jan bagay sa yo patnè. Bagay la grav anpil menn. Bagay la vrèman fèm kèt menn. M te gen chans la mwen pat nan menm bòl. M santi m nève menn. Oh, yo, sa ki la menn? Kote w pral la menn, ou prese konsa menn? Mwen prese anpil menn. Sa gen menn? Derespektan sot fèt la papa. Ki derespektan gen la baz? Misye menn mwen avèk Alen avèk fanm Vadje a menn, misye avèk fanm nan patnè pral nan restoran menn. Map pale a misye, misye fè yon sèl souflèt bòdè menn. Oh, nan kisa w te ye a nèg la al ba w souflèt la menn? Paske map pale m di misye konsa menn, kòman w fè misye avèk nèg patnè madan patnè m nan menn, poutèt sa misye di w konsa kote m konn patnè, kote m konn fanm nan menn, misye ban m yon sèl souflèt bòdè. Yo menn, misye derespektan menn, misye ba w derespektan menn, ou pa menm bourade nèg la jete tou menn. Ou pran kou epi w vire do w ale menn. Monchè ou konnen menn pat gen zam sou mwen menn. Misye bourade m bourade misye tou wi menn. Misye Yo gason ye menn. Yo dat kot misye ye la menn? Misye pi wo a la menn. Pi wo a menn. Misye gen chans pa. Sa w panse menn ta tounen menn al kontre a misye. Misye derespektan menn. Misye pa gen dwa leve men sou w menn. Ou pral kontre a misye menn. Ann ale monchè. Ann al kontre misye menn. Ann ale menn. Ann ale monchè. Misye derespektan menn. Sa pa mal anpil papa.